Bonjou, bonswa tout moun, m espere ke nou tout anfòm, mwen menm sa va trè byen, mwen kontan retwouve nou nan yon lòt videyo, kote nan videyo sa, mwen pote pou nou kèlke siy lè yon fanm ansent, lè w santi w, lè ou prèske akouche, ki siy k ap pèmèt ou kouri lopital pou w pa akouche swa nan wout oubyen lakay ou. E m ap pwofite moman sa pou m di yon gran mèsi a tout ansyen abone m yo e pou m di byenvini a nouvo yo. Si toutfwa ou menm w ap gade videyo sa ou poko abone, mwen envite w pou w fè sa. Kòman w kapab abone? W ap gade anba videyo sa, w ap wè yon ti bouton k make s'abonner, w ap klike sou li. W ap aktive ti klòch la pou w kapab resevwa yon notifikasyon chak fwa mwen pibliye yon nouvèl videyo. E mwen pibliye videyo chak samdi, yon videyo pa semèn. Rete branche, m ap retounen aprè poz la. Tchao! Depi fi a ansent li rive sou 9 mwa, li toujou ap siveye lè l ap akouche. E si e lopital l ap akouche, pafwa l konn ap mande e nan ki moman pou li ale lopital, pou l kouri ale lopital. E ki siy ou pral santi ki iminan ki pou fè ou ale lopital? Premyèman, ou kapab santi yon doulè nan do, anba do, ou santi yon doulè. E si w wè ou gen senyman, si w ap senyen, ou wè ti san ki ap soti nan, ou jwenn ti san nan kilòt la, ou kapab ale lopital. Osi, si w santi ti bebe a li pa bouje nan vant ou pandan yon sèten tan, e gen de moun ki genyen de astis yo konn fè, kote yo konn bwè yon bagay sikre, yo manje yon bagay sikre, pou yo wè èske timoun nan li menm l ap bouje. Si w wè timoun nan pa bouje, lè sa a ou kapab kouri ale lopital. Ankò, ki siy ki kapab fè w kouri ale lopital? Ou kapab genyen de kontraksyon. Ok, chak 5 a 10 minit, ou gon doulè. Hey! Doulè sa a se yon bagay terib, yon bagay ki ineksplikab. Se sa ki kontraksyon an. An kreyòl nou menm nou rele li tranche. Nou di se tranche. Yon doulè ki ap retounen chak 5 a 10 minit, ou santi doulè a. Aprè sa li ale, aprè sa li retounen ankò. Si w gen doulè sa a pandan anviwon 2 zè de tan, ou kapab ale lopital kote w ap akouche a. E osi gen sa yo rele kase lezo a. E kase lezo a ou menm se yon likid ki gen koulè dlo. E ou jwenn ki vini, ki yon dlo ki ou wè w ap bay. Ok, yon dlo ou wè w ap bay, dlo sa li menm. Ki sa k fè dlo sa? Dlo sa se likid timoun nan ap benyen ladan l lan. Yon fwa ke ou rive sou 9 mwa, kote kòl matris la li prale dilate, kòl matris la pral ouvri. Yon fwa ke kòl matris la ouvri, dlo sa li menm li ranvèse, li sòti. Se sa k rele kase lezo a. Vwala, si w gen tout siy sa yo, oubyen youn ladan yo, oubyen de ladan yo, ou kapab fè demach pou ale lopital pou w kapab al akouche. E mwen espere ke videyo a te fè nou plezi. Si li te fè nou plezi, pa bliye like l, pataje l, kòmante l. Sa toujou fè m yon gran plezi pou mwen li kòmantè nou yo. Babay!